Bonjou Ayiti, bonjou, bonswa lemond, mwen kontan avèk nou jodi a pou n kapab pataje 10 konsèy k ap ede w pwogrese nan lavi w. 10 konsèy k ap pèmèt ou viv ak kè kontan. Avan tou, pa bliye abòne, pataje, like videyo pou w pa rate youn nan videyo ke n gen pou n pot pou ou a. Menm ou pa ka tjou de rechanj pèsòn. Chwa fè wout avè w dwe tankou se yon nesesite. Ou pa dwe la jis paske yo pa jwenn okenn lòt moun. Travay pou w enpoze prezans ou tout kote w pase. E pa kite pèsòn ap fè w lamoral lè w pa kite yo manipile w, ni pase sou do w pou regle afè pa yo. Batay pou se premye chwa moun ki di yo bezwen w yo. Dezyèm konsèy, sispann pase tan ak moun ki negatif. Pase tan ak moun, ak bon moun ki entelijan, ki ap pataje bagay pozitif chak jou avè w. Pou w ka pwogrese, yon zanmi pa dwe ede, yon zanmi pa dwe ede se pa detwi. Antoure w ak moun k ap ede w rive moun ou vle ye a. Chwazi zanmi pou w ka pa wont ak li pi devan. Lavi a twò kout pou w ap pase tan ak moun k ap souse enèji w. Lè w libere tèt ou ak moun negatif sa yo, w ap santi w pi lib e jwenn lavi w pi senp. Twazyèm konsèy, eseye chanje moun. Sispann eseye chanje moun. Aprann aksepte, apresye moun jan yo ye a. Li difisil pou moun chanje moun. Sa se pase twòp tan nan bagay ki pa enpòtan. Ke pou w ap chanje moun, ba l api w pito. Katriyèm konsèy mwen pote pou ou jodi a, sispann fè parese. Lavi a twò kout pou w ap viv anba prensip moun. Aktive tèt ou, montre sa w ka fè chak jou. Montre w sa w ka fè, chak moun gen yon bagay yo bon. Si yon bagay dwe fèt, li merite fèt byen, ou pa dwe anba 100 pou 100. Senkyèm konsèy, sispann bay lòt moun tò, pran responsablite w. Sispann bay moun responsab pwòp pwoblèm ou. Se plis mal w ap fè tèt ou. Chita gade kote erè a ye, fè epi kòmanse a zewo. Setyèm konsèy mwen pote pou ou jodi a, sispann obsède ak bagay ki pase epi fiti. Pote plis atansyon ak jodi a, demen pa pou ou. Ou pa konn sa k ka pase nan yon minit. Si w aktive w, w ap gen yon gran diferans ak lòt yo. Abitid sa a pral fè bèl mèvèy nan sante moral ou epi redwi nivo strès ou. Uityèm konsèy nou pote pou ou jodi a, sispann espere tout bagay ap pafè. Panse ak tout bagay moun pa fè paske y ap tann yon jou espesyal. Si w se yon moun k ap tann menm jan ak lòt moun sa yo, nou deja di w ou p ap janm regle anyen. Jou ap pase sou ou. Depi jodi a kòmanse ak sa w gen pou fè a. Depi se bon bagay, pa gen tan ni lè pou w fè yo. Nevyèm konsèy nou pote pou ou jodi a. Sispann gaspiye enèji w ap konsantre ke ou pa vle pran echèk. Aprann rekonèt erè ou yo. Si w ap evite fè erè, se tan w ap pèdi. Vi a ap vin pi konplike pou ou. Gen yon leson nan chak erè. Sa w ap aprann de erè sa a se li ki pral fè w avanse pou pi devan. Dizyèm konsèy, sispann rayi. Lè w rayi yon moun, se tèt ou w ap fè mal. Paske moun nan gen dwa pa janm konnen si w rayi l epi w ap mouri ak strès nan pase tan rayi. Pafwa ou pa menm konn poukisa. Si w vle swiv wout ou byen, bliye yon moun se sispann rayi. Ou pale de TikTok la, men sa pase DG. M ap fè videyo m pa wè. Ou pa nan videyo a yon DG pa yon jwèt, hein. Sa pase DG. Sa pase? Ou pa wè se videyo m ap fè, ou antre nan studio pou m gate m. Sinon, m ka wè sa w ap fè a deja, di fò m wè. Anben ok, m salye Kendy. Aprann 10 konsèy sa yo k ap ede w avanse nan vi w. Respè. Mackendy Antoine. Klè mèt. Mèsi a tout moun ki t ap swiv. Pa bliye pataje, abòne. Fè yon lòt zanmi w gade videyo sa. Mèsi, a la pwochèn. Pa bliye fè sa non mezanmi. E PDG ak di. Respè, Kendy. Yeah.